Men kèk kòman ou ka pran enfeksyon nan kèk twalèt piblik. Fè trè atansyon, m pral fè ti videyo sa a pou m montre w kòman ou ka pran enfeksyon fasil. Gade. Sa a, sa se kote gason pipi. Mentnan, wobinè sa a, gen moun ki gen enfeksyon tankou sa w ap gade la, ou pa konn ki sa l ye. Mentnan, yon moun ki vin ladan l, 1. Si pipi w ap pipi a, ou kite li fè yon bak. Pa egzanp, li vole, li tonbe nan resipyan an, epi li retounen tonbe nan tèt peni w. Mentnan, objè sa a ki sou bouch wobinè sa a, ou pa konn kisa ke l ye. Byen antandi, li ka tounen tonbe sou tèt peni w. Si gon enfeksyon ladan l, mentnan ou enfekte an menm tan. Vwala. Èske nou konprann sa ke m ap montre nou la? Mentnan, yon moun ki kout, ann imajine, lè l vin sou sa, tèt peni l kole nan sa, imedyatman te gon moun ki te enfekte, ki te pipi la, enben gen posiblite pou l enfekte ankò. Mentnan, nou vin la kote yo lave men. Sa, ou jwenn li la pou lave men, pa egzanp, lè ou vini, ou fin twalèt, ou lave men w. Men anpil fwa nou jwenn gen moun ki mouche nen yo ladan l, gen moun ki krache ladan l. Mentnan, si moun sa gen tibèkiloz, si moun sa pa egzanp, ou ta pran egzanp nan peryòd kowonaviris la, li enfekte epi li vini li mouche nen nan sa. Pa egzanp, tèt la, ou gen aksè pou manyen l a men w, pou w vire l, pou w ouvri l. Mentnan, imedyatman gon mikwòb ladan l, ou gen aksè pou w manyen mikwòb sa, epi mikwòb sa menm si w al lave vizaj ou, si ou mete pa egzanp, si ou vire sa la, dlo tonbe, epi ou pran dlo ou foure nan bouch ou, tout sa yo, ou kapab enfekte. Pa egzanp, gade mikwòb, ou pa konnen kisa yo ye, gade koulè yo, gade grenn cheve, tout jan de bagay sa yo se twalèt piblik kote ke ou kapab enfekte fasilman. Gade rès jilèt, moun ki fè bab, ou pa gen aksè pou ta pran sa yo pou itilize yo. Ya. M pral montre nou ankò. Sa a se twalèt. Ok. La a moun nan fin pipi, moun nan pa flòch pipi a. Imedyatman l fin pipi, li pa flòch li. Pran nou le ka. Pa egzanp, ou menm ki vini, ou vini twalèt nan pipi sa. Nan twalèt sa a, ebyen imedyatman, pa egzanp, ou lage yon, pa egzanp, lè w ap twalèt, gade kras twalèt. Pipi sa ou pa konn si l pa gen enfeksyon. Imedyatman genyen yon, m ta ka di jan moun yo di a, yon mèch twalèt ki tonbe nan dlo sa a, imedyatman l tonbe ladan l, ebyen, l ap fè tchoup, li desann epi tout pipi an li vole monte. Si se yon fi, ebyen l ap vole tonbe nan vajen w. Si se yon gason, l ka vole tonbe anba tout peni w, nan espas yo di a, nan fès ou, nan jan yo di l nan bon kreyòl la, nan fann dèyè w. Tout jan de bagay sa yo, ou kapab ranmase mikwòb. Prenons le cas, mwen m eseye manyen la menm, si w ap gade la, anpil fwa w konn wè sa yo, lè moun nan leve sou yo, yo konn gen kras, tout kras mikwòb kote ke moun nan leve sou li, li kite l. Sa ou gen pou fè, m pral montre w kisa w gen pou fè. Ya, sa w gen pou fè, ou genyen pou vini pou w retire yon ti papye, ou koupe l, ya, ou koupe papye sa a, sa w fè, ou vini, ou nèke pran l, avan ou chita, ou pase, ou siye l, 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 ou siye tout bouch la, ou siye bouch la, epi ou jete l jis avan ke ou twalèt. Gon lòt posibilite ankò ke ou ka fè. Ou gen dwa vini ankò, ou pran sa a. Èske ou konprann? Ou pran yon ti kral kas papye. Mentnan, ou vini, si gen alkòl jèl, ou vide yon ti alkòl nan papye sa a pou dezenfekte bouch twalèt la. Epi ou vini, ou pran l, ou pase, ou pase, ou siye l, ou dezenfekte l, ou siye l, ou siye l, ou siye l, ou siye l, epi avan w twalèt, men sa w dwe fè pou pridans, pipi ki ladan l lan, ou flòch li. Ou retire pipi, vwala. E mentnan kounye a w segou l, imedyatman w chita sou twalèt sa a, ou asire w ke ou p ap pran nan enfeksyon. Ann fè yon lòt konsta ankò. N ap fè yon lòt konsta. Dja. Mentnan, pou moun, pou fi presizeman k ap gade videyo sa a, Men kisa ou kapab fè pridan ou menm fi lè w al pipi nan twalèt piblik pou ke ou kapab pwoteje vajen w kont enfeksyon. Pa egzanp, ou konn parèt nan twalèt piblik, ou jwenn papye a konsa. Lè ou jwenn papye a konsa, sa w dwe fè etanke moun k ap fè pridans. Mentnan, sa m manyen l la, m koupe l, mentnan m kite l. Lè w jwenn pwent sa yo itilize a, ou pa konn ki men ki te sal. Men an gen dwa sot manyen nenpòt bakteri. Sa w vini ou fè ou menm, ou pran pati sa a ki te la, ou koupe l, ou jete l, ou jete l, epi rès, pa egzanp, ou jete l, ou vin la a, ou jete l. Ou jete l. Ou di, la, m jete sa. Epi kounye a, rès sa ki la a, ou pran l, ou woule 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 l, jiskaske ou pran kantite papye w ap bezwen an pou ke ou kapab fè bezwen w. Anfèt, se te zanmi nou, Eric Ulysse, ki te pataje tout konsèy sa avèk nou pou nou evite enfeksyon nan banyo piblik. Paske anpil fwa, gen moun ki konn met nan tèt yo se ak yon moun yo te fè sèks, se ak mari yo, se ak madanm yo, yo te pran enfeksyon sa a, poutan se nan yon banyo piblik. Paske nou sòti, nou fè jounen deyò, n al travay, sou fò travay yo, nou pa chèf. Se chèf yo anpil fwa ki genyen banyo prive yo. E sepandan, chak chèf nan travay p ap gen banyo yo. P ap gen twalèt yo, byen antandi. E m panse pou nou pran swen sante a, se gade ti videyo sa a e pataje l avèk yon moun, jis pou konsèy lan kapab rive pi lwen. Se zanmi nou Eri, mwen swete nou bon vizyonaj, a la pwochèn pou yon lòt videyo.